ant premye minis lan e Nasyonzini, patikilyèman PNUD, kote ke PNUD se li menm ki pral ba nou asistans teknik nan kad eleksyon an, UNOP se li ki pral bay asistans lojistik, e nan sans sa, prezidan, kankou w konnen l, genyen basket fund, fon fidisyè ki sipoze pèmèt kreyasyon eleksyon an, anndan 72 milyon an, Ayiti fè premyè kontribisyon pou montan sa, e se 20 milyon ki te dekese pou pwosesis sa. Nan sans sa tou, n ap anonse ke semèn dènyè la, Konsèy Elektoral la resevwa de sistèm Nasyonzini an ansanm de materyèl non sansib ki enpòtan nan kad pwosesis referandòm lan ak eleksyon yo. CEP a bay oke l deja pou ke kòmand sa yo fèt, l apwouve espesifikasyon yo, e Nasyonzini gen nan men l deja lanse premyè kòmand pou materyèl anndan kad pwosesis elektoral la. O nivo sekirite prezidan, genyen yon selil ki mete an plas o nivo polis nasyonal pou sekirite elektoral. Gen tout yon ansanm de dispozisyon k ap pran ki pou pèmèt ke o nivo sekirite kesyon eleksyon avanse. Se sa a ke m te kab avanse nan moman. Mèsi minis. Sa vle di m kwè tout moun konprann ke jodi a, menm nan peyi kote ki gen lagè, lè eleksyon rive pou l fèt, se yon trèv yo mande. Paske eleksyon, fò m di nou sa, se li menm ki baz demokrasi. Pa gen pèsonn ki ka vin menm panse, menm nan dòmi pou w dirije yon peyi, si se pa pèp ki ba w dwa sa a. E pèp la, gon sèl kote l ki ba w dwa a, se nan eleksyon. E ti pas kout ki pou fèt, mwen se yon sèl pas kout m ka fè. Yon pas kout bay pèp la. Sa vle di remèt li bagay li. Lè sa bagay la lou, li menm la chwazi moun paske ou wè se yon bagay m di ki lou anpil. La pa, mwen menm kote l ye a, se la m pral kite l. Li menm se mèt li l ye, kounye a l pral chwazi w, ou menm ki deside pou vin dirije l, jan m toujou di a, la se bòt nou, koumanse nan fòmasyon, paske kanpay poko ouvè, men kòmanse fè fòmasyon atravè tout peyi a, pou pèmèt moun yo kòmanse wè figi nou, yo kòmanse konnen nou. Pou se pa lè w tande bagay la rive, epi pou tande pou moun yo ap trete nou de papa toudenkou, de bagay, sa vle di fò nou ateri pou nou kòmanse fè pèp la wè nou, kandida ki pral pou tout pòs yo, moun ki vle vin de palmantè nan peyi a, moun ki vle vin depite, senatè, majistra, kazèk, prezidan, kòmanse fè popilasyon an wè nou. M panse ke mwen menm se konsèy sa ke m ka bay, paske mwen se yon demokrat, se nan demokrasi ke m kwè. Mwen te gen yon manda ke popilasyon an te ban mwen, mwen rive nan faz final manda a, jodi an fò m remèt li pouvwa l de jan. M ba l pouvwa a avèk rezilta ke m ap fè yo, m ap di yo men sa m te di, men sa m fè, e m ap di sa m pa t ka fè yo tou, men pou ki rezon m pa t ka fè yo, epi remèt li pouvwa l atravè eleksyon. Se pou sa, mwen detèmine, kòm chèf de Leta, pou m mete tout sa ke Leta genyen kòm kapasite pou gen eleksyon k òganize anndan peyi a, paske p ap ka genyen transmisyon de pouvwa nan peyi a san eleksyon. Paske se eleksyon k pou fèt, pou vin gen prezidan k eli, pou vin gen, jan nou di l, de palmantè nan peyi a ki eli, mè yo ki eli, kazèk yo ki eli, ki pou vin dirije Ayiti. E m ap di tou, mwen menm kote m ye a la, eleksyon p ap fèt pou mwen. Eleksyon ap fèt pou pati politik ak kandida yo. Paske nou konnen ap gen de kandida endepandan. Men, majorite kandida yo ap soti nan pati politik yo. Se sa k fè m ap mande tout pati politik, m konnen ke nan nivo ministè jistis, ki kantite pati politik minis nou gen ki enskri nan? Nou gen plis de 186. Konbyen? Plis de 286. Bon, di l non pou moun yo tande. Kot mikwo a? Pase minis lan mikwo a mwen, tanpri. Paske se pa, konbyen pati politik nou gen ki enskri? Nou gen plis de 286 pati politik ki enskri. A bon? Sa vle di plis pase 286 pati politik enskri. Mwen menm, sèl sa m ta ka ban nou kòm konsèy, mesye dam pati politik yo, si nou de diferan tandans, si nou te ka kòmanse regwoupe nou pa gwoup, sa vle di pa tandans, pou nou ta kapab gen plis fòs, oke, pou nou ale nan eleksyon k ap vini yo, men mwen menm m se yon demokrat, gen 280, plis pase 286 pati politik, se pou nou eleksyon an pral fèt. Se pa pou mwen, paske mwen menm m p ap al nan eleksyon ankò. M pa kandida a reeleksyon m, dayè nouvèl konstitisyon an e ansyèn konstitisyon an pa ban m dwa pou m patisipe nan eleksyon k ap vini yo. Sa vle di mwen pa kandida. E non plis, M vle di nou sa jodi a tou, mwen pa gen kandida. Prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Le chef de l'État n'a pas de candidat. M pa di lè.